Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye, kòman nou ye? E nouvo videyo mwen pote pou nou e jodi a, se kòman e pou nou kapab ekri yon moun yon mesaj san ke nou pa fè anpil simagoji pou n ap pede ekri ale moute desann. Pa egzanp, si ou ta okipe, kèlkonk ou ta nan travay ou, w ap jis kapab ekri yon kòd, yon nimewo kèlkonk, ou jis voye mesaj lan ale. A vle di, m pral montre nou premye e sa m itilize. Mwen, pa egzanp la, mwen fè 15, wè, tou, li tou parèt mesaj lan, li tou fè sa m te ekri a, e pou nimewo an, li jis voye l ale e pou kont li. Nan la, si w kapab e konnen kijan mwen pa e fè sa, w ap gen pou kapab swiv videyo an depi la tèt o pye, pou kapab konprann e pou konprann tout sa k ap fèt yo. Alò, si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne e peze ti klòch lan yon fason ke ou kapab pa rate youn nan okazyon yo. W ap tape sou Play Store, nou pral e kapab itilize yon app pou sa. W ap tape nan ba de rechèch lan, w ap tape e Typing e Hero. Typing Hero an, kisa l ye? Se yon app ki kapab e fè w itilize e metòd sa ou sot wè a la. W ap wè Typing Hero, e depi w monte sou li, l ap kapab ba w aksè pou fè sa w gen bezwen an. Deja, w ap swiv videyo a e sou chanèl pa w lan ki se Carl Promo Doulin. Ke nou p ap kanpe plis, nou p ap fè anpil tan ke n ap e wè la ke m te fèmen entènèt mwen. Alò ke n ap pran yon ti tan, pasyante. E vwala, n ap jis open li. E mwen menm te gentan enstale l, menm si w potko enstale l, w ap jis enstale l. Ok? E nou prale, n ap peze e sin plis lan, l ap monte konsa. E l ap monte konsa, sa e mesaj mwen te ekri yo, baz sa k ap fèt la, m ekri sa yo deja. Nan n ap pral antre yon nouvo kòd. Nouvo kòd lan, kisa l ye? Ou mete chif ki fè w plezi. Pa egzanp, mwen ekri 20. Mesaj m pral ekri pou 20 an, kisa l ye? Se jis yon mesaj m ap ekri pou lè m tape 20 an pou l ka tou parèt. Se baz sa k ap fèt, se Carl Promo. Alò ke nou kapab wè li, baz sa k ap fèt se Carl Promo. Imedyatman ou fin fè sa, ou peze ti V a pou anrejistre li. Kounya la, ou menm, si w fenk enstale aplikasyon an, w ap gen pou ale nan ti tonton sa w wè k anlè a k ouvè de men l lan, k ap ret tann ou, e ou pral nan Typing Hero pou mete li on. La li on, ou pral, si l off, l ap off sou pa w la menm, paske mwen m ap itilize l, mwen off li, kounya m pral mete li on. Ok, imedyatman ou fin fè sa, kounya w ale nan WhatsApp, ou chavire kò nan WhatsApp, ou ekri mesaj lan, ou voye l ale, l ap tou monte konsa, konsa ba ou. Kounya la, nou p ap tèlman fatige nou lè nou nan lari, n ap jis tape e sa nou antre a, n ap jis tape l, epi n ap wè, gade, n ap gade, n ap wè mesaj lan monte, jan l te ye a. Li p ap retire yon ti kras anyen. Kounya w pral tape pou wè, w ap wè 20. Wè li, m tape 20, ou tou wè sa m te ekri a. Pa gen anyen k ap deranje w pou moun pa di se anyen, w ap wè m ap fè 16, li pa mache. 15, m te ekri yon mesaj pou 15, li monte. Konprann? Kounya la 26, sa pa mache. Kounya m ekri 18, li pa mache, m pa gen mesaj pou 18, m te gen mesaj pou 11, mwen jwenn mesaj mwen te ekri pou 11 lan. Alò ke, si w te renmen e ti videyo sa m pote pou ou a, w ap jis gen pou ba l yon like, pou kite yon grenn kòmantè pou kapab di m kisa w renmen ansanm avèk videyo a. Deja m ap di w mèsi, mèsi ak tout moun, ak tout moun, babay, babay, baw, baw.